Tande Leta. Kilè Leta te renmen Ayisyen konsa? Depi kilè n te renmen Ayisyen konsa? Pou n te renmen Ayisyen konsa epi Vilaj de Dye eta sa a? Epi men la nan 6 mwa eta sa n renmen Ayisyen? Epi nèg la di konsa, oh legliz pa sipoze gen 50 moun ki, mwen m pran prizon pi rèd. Yo di se 50 moun ki pou nan legliz, nou menm nou tande bagay la nou vin la, e pou nou ka mete m nan prizon, m konprann nou wi. Nou kilè pa renmen m vre. Ban m di leta isi yon bagay. M se chouchou fidèl mwen yo, gen fidèl ki pa ka viv san mwen, depi yo pa wè m yo gen pwoblèm. Ou pa ka di yo pa vin la. Yo pa kapab. Fidèl yo ap vin kanmenm. Bon, ban m bagay prezidan poko janm tande. Di m je t'aime. Di m I love you. Men m poko janm tande yon pèp k ap di prezidan sa, di m te quiero. Di m ching cheng chong. M poko janm tande yon pèp k ap di prezidan sa. Di m renmen w pwofèt. M poko janm tande yon pèp k ap di prezidan, men fidèl mwen ap di m sa. Ou wè? Sa se yon lòt bagay. Menm jan m wè prezidan pa ka di sanitizer, li di hands sanitizer. Hein? Menm jan prezidan di hands sanitizer. Se pou l ban nou anpil sanitizer, jan l te di l la. Pou nou pwòpte men nou. M tande wi nou pa ka trete kowona. Nan ki peyi? Kowonaviris k ap kouri nan tèt nou k fè tèt tout moun cho. Leta di jou l tande yon moun k ap trete kowona l ap arete l. Mackenson ka trete kowona. Vin pran m. Se sa m tande Leta di. Mwen menm m anvi yo vin pran m la a. Pou m konnen si m pa gen aksè ak fèy nan bwa pou m fè gerizon.